Salut tout moun, m swete ou menm fanmi ou, aktivite ou, tout bagay trè byen. E se zanmi w Leptune Paul. Mwen vini nan seri videyo sa pou m vin fè yon ti pale sou yon sijè ki trè trè enterese mwen paske m panse ki enterese w tou. E se sou legliz. Paske genyen anpil, anpil, anpil pawòl, anpil k ap fèt sou legliz. Lafwa dènyè m t ap pale avèk yon zanmi m. Epi nou t ap fè yon ti reflechi sou kòman rezo sosyal la li vrèman ap masakre, alò si l te kapab, legliz Jezikri a. E m te vle vini mwen menm pou m pote mo pa mwen, e petèt voye kèk limyè pou moun, pou kèk moun ki nan fènwa, ki pa konprann e petèt sa y ap di lè y ap pale. Donk m ap vini pou m fè w konnen nan seri sa ke se kretyen, se labib e se levanjil ki devlope lemond. Petèt sa m ap di w la la gen dwa choke w, men se kretyen, se labib, se levanjil ki devlope lemond. Donk, m genyen posiblite pou m vini avèk plizyè ansèyman nan seri sa a, pou m pwouve mwen menm pwen pa m yo. Donk, kòm mwen di ou, jodi a, anpil moun moute sou rezo sosyal yo, y ap denigre legliz. E se tankou, piske se sa moun renmen, ebyen, se sou sa yo fè plis videyo. E moun ki pran bagay k ap pase anndan legliz pou fè videyo, ou wè anpil moun, sitou k ap kritike legliz, ou wè anpil, ou wè dè milye de moun kouri swiv yo epi pataje tip denfòmasyon sa yo k ap denigre legliz. E moun sa yo y ap eseye pase legliz la, y ap eseye pase sa yo rele la christianité oubyen le christianisme anba pye. Mwen menm, mwen souvan poze tèt mwen kesyon lè m ap gade videyo sa yo, lè m ap tande apwòch sa yo pou m mande tèt mwen kesyon sa yo, èske moun sa yo k ap fè sa a, ki konprann yo k ap denigre legliz la, èske se pa inyorans y ap fè sa? Oubyen èske se de fason eksprè yo fè sa pou yo kapab jete labou sou levanjil la? Sou yon bagay ke yo pa konnen ki depase yo. Alò, èske tou se son plan pou yo kontinye, pou yo kontinye krache sou Jezi? Paske sa te fèt deja a lakwa, kote ke yo te krache sou li. Men èske se menm plan an? Donk, m ap poze tèt mwen anpil kesyon. E m t ap debat avèk zanmi sa a. M di ou yon bagay, fòk mwen vin fè yon ti pale sou sa pou m jayi kèk limyè sou li. Paske Bondye genyen moun nan tout epòk. E sa ka rive, gen moun k ap toujou voye wòch sou ou lè w pran pozisyon, men fòk gen moun ki pou pale. Ilèvrè, Bondye ka defann tèt li. Bondye pa bezwen moun. Labib la ka defann tèt li pou kont li, wi. Men dèfwa Bondye sèvi avèk vwa sèvitè l pou kapab jayi limyè. Donk mwen menm, m konsidere tèt mwen kòm yon vwa pou vin eseye e vire lespri moun e sou yon lòt bò ke yo pa janm wè nan kesyon sa. Paske pa de twa pawòl, legliz la se tankou tout moun se legliz yo vle ale, depi yon bagay pase nan yon legliz, oubyen yon pastè nan yon legliz ta gen yon bagay ki pase legliz li, tout nèg ki sou rezo sosyal, tout fi ki sou rezo sosyal yo, se la yo plonje. Epi ou wè views, epi pran bagay legliz fè moun ap griyen dan, etc. Donk, mwen menm, m ka eseye konprann, e, pa egzanp, lanpi women, e, yo te pèsekite legliz la. Yo te tiye dè milye e dè milye de kretyen. Lanpi women te fè sa, women yo te fè sa, pa mank denfòmasyon. Paske yo menm, yo pa t gen enfòmasyon. Yo te akize kretyen yo, yo te di kretyen yo ap manje moun, ap manje vyann moun, kretyen yo se kanibal. Poukisa? Paske yo pa t konprann, yo pa t kapab konprann sa sa vle di lè kretyen yo, yo tande kretyen yo ap manje kò Jezi, ap bwè san Jezi nan Sentsèn. Yo pa t ka konprann sa. Bon, jan m di a, m ka konprann ke Women yo, pou Women yo, ki te pèsekite legliz la, sa se te inyorans. Yo pa t gen enfòmasyon. Men, jodi a, nan plen 21èm syèk sa, syèk sa, padon, kote enfòmasyon disponib tout kote, kote enfòmasyon se nan pla men tout moun li vin ye, e akoz de entènèt la, donk, enfòmasyon la nan men tout moun. Jodi a, telefòn ou son ki nan men w lan ap ba w enfòmasyon k ap pase nan lemond antye. E jodi a gen de zouvraj, genyen de rechèch, tout bagay ki fèt ki petèt deja mete limyè sou yon seri de sijè ki te parèt tabou yon epòk, men jodi a ki klè, gen rechèch sou yo. Donk, enfòmasyon yo disponib tout kote. Donk, m gen anpil, anpil, anpil difikilte pou m idantifye, lè m ap gade sa k ap pase sou rezo sosyal yo, èske vrèman se pa inyorans ke moun yo ap fè sa ap fè a paske yo pa konprann sa k legliz la, oubyen èske se pa movèz fwa? Se pa movèz fwa yon seri de moun ap atake legliz, ap atake levanjil. Donk, pa egzanp, m tande gen anpil moun k ap di sou rezo sosyal yo, se legliz ki mete peyi Ayiti kote l ye la. Yo di se legliz la ki fè Ayiti jan l ye la. Genyen tou ki di ke se lapriyè ki mete peyi Dayiti kote l ye a la. Se priyè ki mete peyi a la kote l ye, Ayiti. Yo di tou, yo poko janm wè lapriyè chanje yon peyi. Se diskou sa yo ki genyen. Moun sa yo di yo pa janm wè lapriyè chanje yon peyi. Yo di tou, yo pa janm wè Bondye desann vin chanje yon peyi. Yo pa janm wè sa. Sa se sa moun k ap choute sou legliz yo ap pran kòm agiman. Ou konprann? Epi yo di tou ke legliz, levanjil, e fè sosyete anpil mal. Se tankou tout sosyete ki genyen pwoblèm, ki genyen bagay mal k ap pase anpil fwa, se legliz. Sosyete ki gen legliz yo, ki kretyen yo, enben sosyete kretyèn sa yo, e tankou bagay yo pi mal pou yo. Donk, sa se apwòch yo, etsetera. San konte yon konn bay yo, yon bann lòt bagay yo di. Bon, mwen menm nan seri sa a, m pral eseye prezante kèk videyo nan seri sa a pou m montre kontribisyon levanjil, kontribisyon legliz kretyèn, kontribisyon kretyen yo nan lemond. Nan lemond de fason jeneral, lemond antye. E franchman m espere aprè m fin prezante seri videyo sa yo, gen anpil moun ki pral parèt an piblik. Gen de nèg ki sou rezo sosyal yo ki ta dwe petèt fèmen kèk chanèl YouTube, ki ta dwe tou parèt an piblik pou vin mande padon, pou vin fè mea culpa yo e konfese inyorans yo, konfese sa yo t ap di yo se paske yo pa t konnen sa yo t ap di. Paske yo t ap pale san yo pa t enfòme, san yo pa t gen enfòmasyon nan yon seri de bagay ke yo pa konnen. Donk, sa m ap mande w pou fè, seri sa a nou pral pale anpil ladan l, m ap mande w pou pataje videyo sa yo pou anpil moun wè yo. Paske sa m ap eseye fè a, se eseye fè moun ki tande denigreman sa yo k ap fèt sou legliz, wè yon lòt bò nan deba a. Paske fòk nou retire kèk moun nan fè nwa. Fòk nou retire kèk moun nan erè. M konnen tou, se pa san rezon sa ap fèt paske legliz la te toujou ap pran kout wòch. Dayè Seyè a te deja di sa. Men sa nou konnen, yo p ap ka kraze legliz la. Men kanmenm fòk gen de vwa ki pou pale. Jodi a gen dè milye de liv, genyen anpil rechèch, chaje avèk rechèch sou ki kontribisyon levanjil, ki kontribisyon legliz oubyen le krisyanism li pote nan devlopman, nan pwogrè mond sa a. Gen de chèchè, gen de jounalis ki pran menm, ki alò, ki pa menm kretyen, ki deside chèche pou kont yo epi vin bay rapò detaye sou kisa levanjil fè pou lemond, fè pou mond sa a. Rechèch yo montre ke Labib, ke levanjil, ke le krisyanism, li alabaz prèske tout gwo devlopman ou wè k fèt nan mond lan, gwo devlopman dirab, e tout pwogrè syantifik ki fèt nan mond sa a, ebyen anpil fwa ou wè anprent legliz, anprent levanjil ladan yo. E sa m ap di la yo, m ap vin avèk pi devan de fè pou m kapab pwouve sa m ap di la yo. Donk pa rapò a kantite reyalizasyon ki soti nan mitan kretyen yo, pa rapò a kantite bagay ke kretyen reyalize nan mond sa, tout moun sou latè ta dwe ap remèsye Bondye pou Labib, ap remèsye Bondye pou levanjil. Ta dwe ap remèsye Bondye paske gen kretyen. E sa m di yo, m gen kapasite pou m kore yo avèk de fè ke m ap vin prezante w pi devan. Donk, tout moun sa yo k ap denigre levanjil, k ap chèche, espesyalman nan peyi nou, k ap chèche bagay k ap pase anndan legliz. Paske Bondye pa t janm di, Jezi pa t janm di legliz la pral yon kote k ap pafè, ki p ap gen ankenn erè ladan l. Legliz se yon antite, se yon enstitisyon ki gen moun, depi se kote ki gen moun, depi se kote ki gen moun, gen posiblite pou gen fay, pou gen feblès, pou gen bagay ki fèt ki pa ale avèk levanjil la, avèk labib. Men, se pa labib la, se pa levanjil nan an swa ki pwoblèm nan. Se petèt moun sa yo ki di yo nan legliz yo, èske yo se kretyen tout bon? Donk, nan seri ansèyman sa yo, m ap vin ak enfòmasyon pou m kore, pou m montre kòman levanjil Jezikri a, e kòman Labib, kòman Labib, kòman kretyen yo fè enpak pozitif, e kòman yo fasone lakilti, kòman kretyen yo te kontribye a sa yo rele la revolisyon syantifik, ke n ap gen pou n vin pale sou sa, kòman yo kreye sa yo rele lansèyman piblik e lè gran, m ka di lè gran inivèsite di mond, kòman kretyen yo kontribye nan mete bagay sa yo, nan fonde bagay sa yo ki pèmèt ke jodi a, gon seri de rechèch, e gon seri de dekouvèt lemond ap fè, ebyen, kretyen kontribye ladann paske w pral wè men kretyen anpil nan sistèm edikasyon mond lan. Kreye sistèm edikasyon, kreye dè inivèsite pou ede lemond. Nou pral wè tou, e nan seri sa yo, kòman kretyen yo kontribye a sa yo rele labolisyon de lesklavaj. Pandan gen anpil moun ki te konn ap panse kretyen yo se yon bann moun ki gen pwoblèm avèk lasyans, e yo pral wè, nou pral wè ansanm kòman kretyen kontribye nan devlopman syantifik yo. Eben, an menm tan tou, alò nan revolisyon syantifik yo, an menm tan tou, nou pral wè tou gen anpil moun ki konn ap eseye, paske yo manke konprann Labib, eseye pwente Labib di dwa kòmsi Labib se yon liv ki soutni lesklavaj. Bon, m ka konprann yo, y ap pale paske yo pa konprann kontèks. Men, Nou pral wè kòman kretyen, kòman levanjil, kòman kretyen kontribye a labolisyon de lesklavaj. A labolisyon de lesklavaj. Nou pral wè tou kòman nan seri sa, m pral anseye kòman yon seri, kòman kretyen yo fonde yon seri de lopital. Kòman yo a la baz de sa n rele la medsin modèn. La medsin modèn. Medsin sa w gen w ap itilize jodi a la. E ki fon seri de gran dekouvèt. Lè w gen yon pwoblèm w al lopital, ebyen li posib, e de bagay, de dizèn dane, de syèk pase yo pa t kapab wè sa li jodi a la, ebyen, gen posiblite pou yo dekouvri yon seri de maladi, ebyen ou pral wè kòman men kretyen yo te trè fò nan bagay sa. Donk lè yon moun kanpe w ap denigre legliz, w ap denigre levanjil, ou moute rezo sosyal yo, w ap chèche ti bagay k ap pase anndan legliz pou fè ti views, ou konprann mwen, pou chèche ti bagay pou manje, pale sou sa w konnen, ok? Legliz la, e nou ta dwe tout moun ap di Bondye mèsi pou levanjil, mèsi pou legliz ke l bay. Donk, ou menm k ap di se legliz ki fè sosyete a pa ka devlope, ki fè Ayiti pa devlope, enben bon, m ap ankouraje w vin fè konnen sou ki kritè w baze pou w di sa. Paske rezo sosyal yo pou tout moun. Vin avèk kritè ou, vin montre e sou ki sa w baze pou di se legliz e an Ayiti ki fè Ayiti pa devlope. Pandan se tan, mondyalman legliz fè yon pakèt gwo bagay. Levanjil fè yon pakèt gwo bagay. Donk wa vin avèk kritè ou pou montre sou ki sa w baze. E ou menm tou ki di se legliz ki anpeche Ayiti espesyalman devlope, m ta renmen petèt ou vini, petèt nan kòmantè sa, vin eksplike pou nan ki sans ou konprann li konsa. Ou di se legliz ki anpeche Ayiti devlope, èske ou konprann vrèman wòl legliz nan yon sosyete? Èske ou ka pwouve ke legliz an Ayiti, m ap pale de fason jeneral, èske legliz an Ayiti, èske ou ka pwouve legliz an Ayiti te janm gouvène peyi a politikman? Èske legliz te janm o pouvwa politikman an Ayiti? Donk lè yon moun kanpe w ap pran afè bagay k ap pase legliz, ap veye sa k ap pase legliz, piske se sa moun renmen, moun ap chèche, paske yo anime avèk dè zespri ki kontr la pawòl de Dye, ap chèche sa yo epi pou n ap di de bagay ke nou pa konnen oubyen pou n ap avanse de bagay pou n konprann nou ka frape legliz la. M wè gon bagay ki t ap pase pa twò lontan, te gen yonn nan lidè relijye nan peyi Dayiti k ale nan aktivite bagay vodou li, l al, bon, de tout fason, tout moun ki sanble rasanble, k al nan afè e seremoni vodou li. Epi m wè yon moun ki fè yon kòmantè anba sa, moun nan di konsa ke, woy, legliz pran kou. Men legliz nan vodou. Donk, lè yon moun ki legliz, epi ki petèt pa menm konprann sa ki lapawòl, paske gen de jan ou wè yon moun ap entèveni sou yon seri de sijè biblik, ou wè moun nan pa konprann anyen nan labib. Donk, lè yon grenn moun konsa, oubyen 10 moun, oubyen 20 moun, oubyen kèlkanswa kantite moun ki di l kretyen, k ap fè de bagay ki kont lapawòl, ebyen bon, se pa legliz ki pran kou. Se moun ki pa konprann Bondye k ap aji. Se pa legliz ki gen ankenn kou ki pran, paske legliz rete sa l ye a. Levanjil rete sa l ye a. Se moun nan li menm pèsonèlman ki pa konn Bondye, ebyen se li menm ki fè afè l. Donk, mwen menm m pa gen pwoblèm si yon moun ou ka pwouve se legliz ki mete Ayiti nan sitiyasyon l ye a, ebyen bon, m ap tann ou nan kòmantè, m ap tann kòmantè w yo pou w vin fè sa. Men mwen menm, m pral eseye pwouve atravè seri sa ke se legliz, legliz kontribye anpil nan sa yo rele devlopman, devlopman lemond, e nan tout sans. M pral eseye pwouve sa, m ap vin avèk de videyo pou m fè sa, e m kwè ke w ap gen chans aprann anpil, w ap gen chans aprann anpil. Paske gon seri de verite, fòk gen moun ki pou di yo. Fòk gen moun ki pou di yo. Nou pa ka rete n fèmen bouch nou, nou kite. Ilèvrè, jan m te di o depa, legliz la gen kapasite pou li defann tèt li. Bondye gen kapasite pou l defann tèt li. Bondye pa t ap menm bezwen moun. Men Bondye vle sèvi avèk nou. Donk se nan kontèks sa fòk gen de vwa. Men mwen menm, m vle kòm yon vwa pou Bondye, lè m wè gen deriv k ap fèt pou m pale. M pa, ke moun kontan, ke moun pa kontan, ke moun renmen nou, ke moun pa renmen nou, se pa sa ki enterese nou. Lesansyèl, m ta renmen fè limyè jayi. Paske tout moun jodi a, ou wè y ap chèche ti bagay k ap pase legliz, pran non yon seri de pastè, epi pran moun sa yo, e nenpòt ti koze k pase nan legliz moun sa yo, epi pran yo ekspoze yo sou entènèt la, pou divilge, pou fè yon seri de, eseye denigre levanjil. Levanjil la ap toujou rete sa l ye a. Ou konprann? Ti sa n ap fè a, n ap fè ti kòb nou, se vre pou n manje a fanmi nou, men levanjil la, l ap toujou rete sa l ye a. Donk, m ap tounen ak lòt enfòmasyon pa twò lontan. M gen pou m tounen a lòt enfòmasyon ki pral trè, ki pral etone anpil moun k ap di se legliz ki pa, ki fè peyi pa ka devlope. Nou pral sezi pou n wè ki kalite moun nou pa t ap janm, de moun nou pa t ap janm panse. Paske gen yon pakèt moun ki kontribye nan yon seri de gwo bagay ki fèt nan mond lan. Lè y ap prezante yo, yo prezante yo sou tout lòt aspè, sou aspè entèlektyèl yo, sou kontribisyon yo. Men yo senpleman, yo deside yo inyore ke moun sa yo te kretyen. Yo inyore ke moun sa yo, sous yo, se te nan levanjil yo te jwenn li. Yo inyore ke moun sa yo, enspirasyon yo, se te Labib. Ebyen, m pral genyen pou m fè mwen menm apwòch yo, m pral prezante sa yo ba ou. Epi apre sa, m panse anpil nèg, anpil moun ki t ap pale mal sou legliz, swa yo pral vin pou yo fè ekskiz oubyen y ap fèmen chanèl YouTube yo, oubyen y ap chèche lòt bagay pou yo pale, ou konnen. Petèt y a fè yon ti poze tou. E donk, sonje, Jezikri ap tounen trè byento. Donk, m swete ou rete branche avèk mwen epi pataje videyo sa. Pataje videyo nou yo, sa nou pral prezante yo pou anpil moun kapab wè yo paske m bezwen, piske anpil moun, gen dè milye de moun k ap gade betiz sa yo y ap di kont legliz yo, enben m ta renmen tou se anpil moun k ap gade, m kapab di apwòch apolojetik sa yo nou pral vin fè, enben pou nou kapab fè limyè parèt, pou n montre se legliz. Se legliz ki ede lemond devlope. Legliz pa janm, levanjil, legliz, le christianisme, lè l rive yon kote se limyè l voye, se devlopman l pote. Sa y ap di de Ayiti, e pou y al chèche l lòt kote. Si Ayiti gen yon pwoblèm, se pou y al chèche l lòt kote. Se pa prezans legliz. Donk, n a gen pou vin pale plis sou sa. Se te zanmi w Pastè Paul Neptune. N a pale byento.